te pase nan stad 6 lan deja, paske gen yon malad ki pa bon ditou, ki vrèman, vrèman ajite. Non, ou konnen m poko pase, paske mwen menm mwen gen anpil responsablite nan sal 4 lan, donk kounye a la ou di m sa, m oblije deplase pou m al gade kòman bagay yo ye. Ebyen ou mèt degaje w paske malad yo vrèman ajite deja nan sal 6 lan, dakò? Bon, m pral gade touswit kisa m ka fè, paske ou konnen mwen m te gen responsablite deja, m oblije fini avèk moun yo avan, aprè sa m pral gade kòman sa m ka fè, dakò? Ebyen oke, m pral gade sa m ka fè. Dakò. Sa w ap fè? Sa m ap fè? M ap fè yon ti gason. Sa w ap fè? M mande w. M ap fè yon tifi. Lòt la wè chita, l ap mande w sa w ap fè. M ap fè manje. Men sa m t ap di a, men timoun yo detanzantan ou pa elektrik la, talè w tande yo pran nan kouran la. M te al chache yon ti dlo deyò a wi, m kite l la. Kounya la men men. Ah mis la, mis la m fè, mis la m bon, m bon. Maten m manje pou kont mwen. M prèske fè tout bagay pou kont mwen, mis la m bon, mis la bon, m pa ka m deja kontan. Kisa w di m nan Lidia a? Vin m pale w, vin. Chita sou mwen. Ou si ke ou bon, ou refè? Wi, m refè, mis la m bon. Bon m di m bon, wi, bon m di m bon, mis la m bon. M pa kwè, m pa kwè sa w di m nan non, paske w bezwen ale. Non, e pa paske m bezwen ale, m bon. Bon, ebyen, ou konnen kisa m pral fè? M pral gade nan dosye w epi m pral fè kèk egzamen, epi m pral verifye egzamen yo pou m konnen èske ou bon. Ah, mis la, ki fè egzamen sa? Bon, m pa t al lekòl, m fè tout jou nan lopital. Sa m pral met nan egzamen sa? Anyen. Non, wi, e pa egzamen sa, egzamen sa se egzamen pou yo fè kontwòl kò a. E anplis, yon moun pa ka di ke ou bon pou yo ba w kou a. Se nou menm ki pral konnen ke nou rive nan yon stad, nou wè ke ou kòmanse refè epi pou nou voye w ale, tande. Ah, mis la, m di m bon, ok, ann ale, ann ale pou nou al gade kòman sa ye, pou nou konnen èske. Wi Jean Louis, e pa m wè Ritza debake sou mwen la, li vini li di m ke li bon, li santi l ka manje pou kò l, li santi l ka abiye, etc. Fò m mennen l al lakay li. Donk m pa ka konprann bagay sa. Donk m wè ka a depase mwen. M oblije mennen l ba ou, ou menm pou fè swivi ansanm avèk li. Dakò? Dakò Ritza, ou mèt al jwenn Wi Jean. Wi, sa k pase ma fille? Vin chita. Wi, esplike m sa k pase. Wi mis la, m bon wi mis la, m ka al lakay mwen pou kont mwen paske maten an, m manje pou kont mwen, m veye pou kont mwen, m fè tout bagay pou kont mwen. Mis la, m bon, m bezwen al lakay mwen. Ebyen ok, ou si? Wi, m bon. Ou si ou bon? Wi, m bon. Ok, bon. Ebyen ok, piske w di ou bon, mwen menm m pral pase yon ti tès pou m konnen èske w kapab al lakay ou vre, èske w bon. Ok? Wi. Ok. E ki bèt ou konnen ki fè myaw, myaw? Oh, a mis la, chat. Chat, ou si se chat? Wi, chat. E pa chen? Non, chat. Ok, ok, ok. Men ki bèt ki fè houp, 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 houp? Ah, chen. Oh, oh. E chen? Wi. Ou si de sa w di an? Wi. Ebyen ok, ki bèt ki fè houp, houp, myaw, myaw? Toulède. Oh. Toulède ki fè l? Ou si? Chat la fè myaw, chen an fè. M ap redi w ankò. Kiyès ki fè? Bon, m di w, ki bèt ki fè houp, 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 myaw, myaw? Ki bèt sa? Houp la, se chen an ki fè l. Epi myaw la, se chat la. Ok, ebyen ok, sa vle di ke m reyalize ke ou bon vrèman vre, ebyen pa gen pwoblèm, dakò? Wi. Ebyen ok. Ey, Nadia, mis la voye m ale wi. Si w bezwen mis la, mis la sot poze m 3 kesyon. M reponn tou lè 3, mis la di l ap voye m ale. Si w bezwen konn 3 kesyon sa yo, m ap ba ou l pou mis la ka voye w ale. Wi, di m yo. Wi, mis la di m konsa, premye kesyon l poze m, li di m konsa, ki bèt ki fè myaw? M di chat. Li di m, ki bèt ki fè woup woup? M di chen. Li di m, ki bèt ki fè woup woup, ki fè myaw myaw? M di toulède. Si w bezwen ale, e konsa pou di wi. Oh, sa sèlman? M di mis la sa. Enben ok. Mis la, m bon wi. M pa konprann. Ou bon? Wi. Bon, fè yon ti chita la. Enben ok. Enben piske w di ou bon, enben m pral pase w tès. Ou prè pou tès lan? Wi. Ok. E, ki bèt ki fè miaw? Chen. Ki bèt ki fè houp, houp? Chat. Ou pran m pou egare ou pou enbesil? Les deux.